Vini m pataje yon ti koze ak nou. Èske nou pa remake lè nou nan yon espas, nenpòt ti bri deranje nou oubyen imedyatman li fè nou panse avèk tranblemanndetè? Sitou sila ki t ap viv ann Ayiti nan moman 12 janvye 2010 oubyen 14 out 2022 ki sot pase a la. Enben, li pa lòt siy ke sa montre ke moun sa a li twomatize. Souvan gen nan nou ki twomatize men ki pa konprann sa. Enben, m pral ba nou plis detay. M ap pwofite di nou byenvini nan ti koze ak Woody ke Rebati Sante Mantal pote pou nou. Non m se Woody Monsanto, mwen se fòmatè, kòdonatè Rebati Sante Mantal. Kilè yon moun twomatize? Yon moun twomatize, se lè yon moun te viv yon katastwòf, epi detanzantan l ap raple l moman sa l te viv la. Sitou lè moun sa a te pèdi yon pwòch oubyen katastwòf sa a te mete l nan yon sitiyasyon andikap, kote ke l te pèdi yon pye l oubyen yon ponyèt li. E lè sa a, non sèlman moun sa a twomatize sikolojikman, li twomatize fizikman tou. E tankou moun ki te viv 12 janvye 2010 yo, oubyen 14 out 2022, kote ke tanzantan, nenpòt ti bagay deranje l, fè l panse ke l ap viv tranblemanndetè a toujou. Donk, li vrèman enpòtan pou moun sa a wè avèk yon sikològ oubyen yon travayè sosyal oubyen yon pwofesyonèl nan domèn sante mantal, kote ke li kapab esprime li, e moun ki nan anviwònman l sitou kapab pase ansanm avèk li. E moun sa a kapab pase avèk tèt li tou pou l pa sote etap yo, kote ke moun sa a eseye dòmi regilyèman, moun sa a eseye pran swen tèt li, e li konprann ke li twomatize e li travay pou li simonte sa. Donk, nou menm, sila ki ap viv yon moman konsa, pa neglije wè yon pwofesyonèl nan domèn sante mantal. Se te Ti Koze ak Woody. Kontinye swiv nou sou tout platfòm yo. Nou konnen ke mwen renmen nou anpil. Kenbe la. Anpil lanmou pou nou.